Nene, m ap kite medam yo fè yon ti chita la. Enben, pa gen pwoblèm non ti mamoun, men chèz la. Nou mèt alèz yo. Nou mèt fè yon ti chita la wi. M ap vini, m ap vini tande, m al dèyè yon bagay. Enben oke ti mamoun. Excusez-moi, excusez-moi, je pouvais vous poser une question? Ede chantè pale. Pas de problème, je t'écoute. Ok, paske, excusez-moi pour mon français. Mon français n'est pas trop bien. Je parle pas beaucoup de français. Mon français est un peu marron. Oh, oh, kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Tu sais, je ne parle pas beaucoup de français. Ou ka pale kreyòl, nou pale kreyòl tou. Oh, nou pale kreyòl? Exact les garçons! Ale konsa. E pa wè. Nou pale kreyòl, nou konprann kreyòl. Oh, gade kote m nan bagay, si e fransè m gen pwoblèm. Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. M panse se timoun anlè yo nou ye, timoun anlè ki pa twò pale kreyòl, paske timoun anlè yo plis fransè yo bay. Eskize m, tande. Wi! Kesyon ke m ta poze nou. Yes. Kòman fè, kòman nou, kòman nou, kòman, kòman pa, kòman, kòman, oh, menm kesyon m pa ka jwenn. Koze k gen isi? Koze isi yo anpil. Men sa ke Tchema. Mwen m konprann bagay la son bagay. Ou mèt alèz, ou mèt alèz, ou mèt pale. Tankou la, nou gen ti mennaj, nou gen ti mennaj. Non, mwen m pa gen mennaj, se li menm ki gen mennaj. Ok, ok, la, ok, la, m bon, m bon la. Tankou ou menm la, ou menm la ki gen ti mennaj. Èske pafwa tankou ou pa konn fè ti chita w ap reflechi w ap di, men si m sanble avèk sè m nan tèt koupe, pa gen moun ki ka diferansye nou aprè manman m, papa m, pa gen moun ki ka diferansye nou vrèman. Si m sanble a sè m nan tèt koupe, ou kwè mennaj mwen an pa ta gen lanmou pou sè m nan tou? Gen bagay, kòmsi gen bagay m gen lakay mwen, sè m nan pa gen yo. Se pou sa kòmsi mennaj mwen, m kab, se pou sa l renmen m. Li pa renmen m pou vizaj mwen konsa. Ok. Just renmen m pou moun mwen ye a. Èske se li k di w sa? Koze k gen isi? Koze isi yo anpil. Men sa ke Tchema. Èske, non, talè, ok, èske se li menm ki di w se pou moun ou ye a li renmen w? Èske se li menm ki di w sa? Avan l renmen w, avan l renmen moun ou ye a, se vizaj ou renmen? Exact les garçons! Ale konsa. Avan renmen moun ou ye a, se vizaj ou renmen avan. Èske se li k di w sa?